Ki enpòtans ze genyen sou sante w lè w konsome l? E ki vitamin ou jwenn tou lè w konsome ze a? E konbyen ze w ta sipoze manje pa jou? Ebyen se tout kesyon sa yo nou pral eseye reponn pou ou nan videyo sa jodi a, nou pral pale w de tout byenfè, tout enpòtans ze genyen sou sante w. Donk pa pèdi tan, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, mwen konseye w fè sa kounya. E ou menm ki toujou like, ki toujou kòmante, nou di w mèsi, mèsi, ki toujou envite yon lòt moun pou gade avè w, nou rekonesan e nou di w big shout out to you, love you pou tout travay w ap fè pou nou yo. Donk pa pèdi tan, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, mwen konseye w fè sa, pa bliye ban nou like la, like videyo yo e pataje avèk yon lòt zanmi pou ankouraje lòt moun yo vin jere sante yo. Now let's get into the video! Lè nou manje ze, sa pèmèt nou konble atant nou an pwoteyin. Ze a li menm, li se yon sous de pwoteyin, li rich an pwoteyin. Yon sèl grenn ze sèlman, li gen omwen 7 a 8 gram pwoteyin ladan l. Li arive konble en senkyèm nan bezwen an pwoteyin nou pa jou. Anplis de sa, ze a li menm li genyen tou lè 8 asid amine esansyèl pou bon fonksyonman kò nou. Asid amine esansyèl sa yo menm yo vrèman enpòtan, yo entèveni nan anpil bagay nan bon fonksyonman kò nou, tankou lizin, metyonin, alanin, gen, m pa menm bezwen mansyone tout. Donk ze a li menm, li kontni tou lè 8 asid amine sa yo. Kounye a, an nou reponn dezyèm kesyon an kote nou te mande èske w jwenn vitamin nan ze? Wi, lè w konsome ze ou jwenn pou pi piti 4 vitamin ki se vitamin D, E, K e B12. Vitamin D a, lè w konsome l, kisa li pote pou ou? Vitamin D a, li bon pou zo e li pèmèt kò a li menm li absòbe kalsyòm avèk manyezyòm. Vitamin E a li menm li pwoteje selil nou yo kont tout domaj, kont tout agresyon, kèlkeswa sa k ap vini, vitamin E a li menm li pwoteje selil yo. Vitamin K, youn nan vitamin nou jwenn nan ze a, li jwe yon wòl ki vrèman enpòtan nan koagilasyon san an. Lòt vitamin ankò nou jwenn nan ze a ki se B12, li menm, li la pou l ede selil yo renouvle, li responsab renouvèlman selil yo. Donk se tout vitamin sa yo nou jwenn nan ze. Mwen te santi li nesesè pou m te fè ti pale avèk nou, pou m te di nou kisa chak grenn vitamin sa yo fè. Ok, jan nou ka remake, nou wè ze a li menm li pote anpil vitamin pou kò a e anpil oligo-eleman ki vrèman enpòtan e ki patisipe nan fòmasyon zo, dan, cheve ki vrèman enpòtan pou sa yo. Donk li pote lòt sibstans tou ki bon pou kò nou tankou fosfò, zen, selenyòm, manyezyòm, eksetera. Men tou ze a li menm li rich avèk yon bagay ki rele kolin, yon sibstans. Sibstans sa a li menm li patisipe nan eliminasyon grès nou genyen nan fwa nou, sa nou rele movèz kolestewòl la. Tout moun konn ap di lè w konsome anpil ze, w ap gen anpil grès nan kò w, non, ditou pa. Lè w konsome ze, gras avèk sibstans sa a ki rele kolin nan, li pèmèt ou elimine grès ki pa bon nan kò w yo. Kolin nan non sèlman li ede nou a eliminasyon grès nou genyen nan fwa nou, men tou li ede nou konbat maladi Alzheimer, lè moun nan ap pede pèdi memwa, ou te di l yon bagay kounye a la, li bliye, kolin nan li menm li ralanti chans pou moun nan soufri de Alzheimer, e anplis tou li ede nou mwens soufri de pwoblèm serebral yo tankou AVC, lè moun nan fè sa nou rele stroke lan, lòt pwoblèm sa yo, kolin nan li ede nou konbat sa yo. Ze a tou li se yon antioksidan pou zye nou. Li genyen 2 antioksidan ladan l ki se liteyin avèk zeyantin. 2 antioksidan sa yo, yo pèmèt nou wè byen e yo pèmèt nou redui risk pou nou ta fè maladi zye sa a ki se katarat. N ap reponn twazyèm kesyon an kounye a, kote nou te mansyone konbyen ze ou ka pran pa jou. Nòmalman, ou ka pran yon ze pa jou, maksimòm 6 ze pa semèn. Sa ka rive gen yon jou nan semèn nan, ou pa pran l, men nòmalman ou ka pran yon ze pa jou. Lè w pran yon ze pa jou, li ede nou avèk pwoblèm kadyovaskilè, maladi kè, lòt pwoblèm ankò nou ka gen. Ze a li menm li ede nou avèk pwoblèm. pwoblèm nan kè lè w konsome l pa jou. Donk, m pa di nou pou nou aksantye nou sou ze sèlman, men fòk nou fè divèsifikasyon nan alimantasyon nou, menm jan m te di l nan videyo ki te pase a, kòmsi nou ka manje ze a vrèman, men eseye enkli lòt bagay, pa pran ze a sèlman. Paske si nou pran yon grenn ze pa jou, nou konnen yon grenn ze li genyen 7 a 8 gram pwoteyin. Si w pran yon grenn ze, ou gentan wè pou jounen sa, bezwen an pwoteyin ou li prèske konble. Sa vle di ou pral pran lòt bagay ki ap vin konble bezwen w nèt. Donk li esansyèl pou pran yon grenn ze pa jou k ap ede w avèk atant kò a bezwen an pwoteyin. Ok, ou ka manje yon grenn ze pa jou e 6 grenn ze pa semèn, men gen moun m konnen lè y ap manje ze ki pran 5, 4, 6 grenn ze. Donk ou manje l, vant ou plen, ou santi w byen, men li gen lòt enpak sou sante w tou lè w ap plede manje ze, plede manje ze. Donk, ze a li menm li pral ogmante kolestewòl ou, sa ki rele movèz kolestewòl la. Lè w manje yon to ki rezonab, se nòmal, li pa ogmante kolestewòl ou, li bon. Men lè w ap plede manje l, manje l, manje l la, non sèlman bezwen an pwoteyin ou, li p ap ogmante l non. Tankou 7 a 8 gram pwoteyin ou t ap jwenn non, ou pa pral jwenn 18, ou pa pral jwenn plis non. Men sa ki pa bon an, negativite a ou pral wè, li pral ogmante movèz kolestewòl la. Donk li pa bon pou ap manje 6 grenn ze, 10 grenn ze, li pa bon, ok. Ze a se yon bagay ki bon pou sante nou. Nou manje l pou byen fè sante nou, men nou pa manje l pou vant plen. Anpil moun m konnen depi y ap manje, se pou vant plen yo manje. Donk m pa swete nou fè sa, moun k ap swiv Jere Sante m yo. Kilè nan jounen an nou ta sipoze konsome ze? Gen moun ki di le maten, gen moun ki di kèlkeswa lè nan jounen an. Men mwen menm m ap di w, lè w konsome ze nan maten, li pi bon, ou gen yon pi bòn dijestyon lè w pran l nan maten, paske pa rapò avèk asid amine li genyen yo, lè w konsome l le maten, li pèmèt ou pase yon pi bòn jounen, li pèmèt li pi byen dijere. Pa kont, gen moun ki ka pran l dan laprèmidi, men m ap konseye nou, pinga nou pran ze nan moman nou pral dòmi, paske dijesyon an p ap fèt byen, men ou ka pran l a tan voulu nan moman ou vle, men leswa lè w pral kouche, evite konsome ze paske li p ap dijere. Aprè sa, nou te pale de kantite ze ou ka pran pa semèn, ou ka pran on grenn ze pa jou e 6 pa semèn. Lè w konsome ze, li ede w avèk pwoblèm kè, men lè w konsome l twòp tou, li vin ba w pwoblèm kè. Lè w konsome l, li ede w ou menm ki gen pwoblèm kè, li geri li, men lè w konsome l twòp, li menm li vin ba w pwoblèm kè. E sa k fè m ap konseye nou toutfwa nou ta itilize l mwens, nou ta pran 3 a 4 ze pa semèn, li t ap pi bon, pi bon toujou, men li konseye nou ka pran youn pa jou. Toutfwa nou ta pran mwens pa semèn, li t ap pi bon pou sante nou, se sa m konseye nou. Ok, de nos jours m wè anpil nan nou, nou konsome ze bouyi, fig mur, pen amanba le maten. Nou toujou fè l, nou toujou fè l, e moun k ap vann yo tou se yon sèvis yo rann nou, paske gen nan nou ki pa ka gentan fè l oubyen ki pa jwenn li, men se yo menm lè yo vin vann nou, nou jwenn li. Men kisa nou panse lè n ap konsome, nou fizyone ze avèk fig mur e pistach le maten, kisa nou panse menm? M ta renmen nou vin reponn kesyon sa a nan kòmantè. M ta renmen gen avi nou sou sa, kisa nou panse de sa yo lè nou pran yo le maten? Ok, jan m toujou di nou, mwen toujou santi m kontan pou nou pale de sa ki bon pou nou, pou sante nou, paske objektif nou se ede w jere sante w. Apati de jodi a, m panse w ap konnen lè w konsome yon grenn ze ki kantite sibstans ki enpòtan ou jwenn ladan l. Ou menm ki sou Facebook, klike sou link sa a ki anlè a. Si w sou YouTube, klike sou subscribe oubyen s'abonner e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an ki pral pèmèt ou jwenn tout videyo nou lage nèt e si l sou pèsonalize pa bliye mete l sou tout pou ka jwenn tout ti videyo nou lage nèt k ap bon pou sante w. Anpil anpil mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo a, pa ezite pataje, pataje avèk anpil lòt moun jan m toujou di nou sou tout rezo sosyo yo, sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, sou tout rezo sosyo yo nèt pou anpil moun ka jere sante yo menm jan w ap jere sante w la. Fò w pa egoyis, ede yon lòt moun konn kòman pou l jere sante l.